Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè e kote ke w ap gade videyo sa nan moman sa. Nou rantre lakay ou pou yon videyo nou kwè ki ap ede w anpil e k ap fè w konprann yon seri de bagay. Nan videyo sa, nou pral pale de yon pastè ki se pastè Gregory Toussaint e anpil moun poze tèt yo kesyon, èske pastè sa nou ta dwe kontinye ap tande l nan fason ke li ap preche yo? Ebyen, nou pral wè ansanm nan videyo sa, èske pastè sa li preche byen oudimwens èske li pa preche byen, oudimwens ki tip de moun ki ta dwe tande mesaj li yo? Ann wè yon ti kal ansanm. Ou voye yon reprezantan. Jezi gen 12 disip ki te avè l. Bon, si l te bizi kote l ye a, li pa t ka vini, li te ka voye menm yon reprezantan, li te ka voye. Men, mentnan, tande, tande, lè m ap di w menm yon reprezantan li te ka voye, m pa mande l pou l ta ban m, m pa mande l pou l ta ban m, pou l ta bay Pyè, Jak e Jan. Paske Pyè, Jak e Jan se te konpanyon de jenou l lè l a Jetsemane la avèk yo, lè l ap monte sou le mont de la transfigirasyon, sa se te zanmi pre l. Men, menm si l pa ta voye Pyè, Jak e Jan, men menm vye Toma. Panse ke ou fin wè l? Ebyen, mesaj sa a, li titre, Men Bondye an reta, kisa m dwe fè? Nan mesaj sa a, li ap eksplike istwa de Laza, m kwè nou tout konnen istwa sa nan Jan chapitre 11, e li ap eksplike istwa sa. Men, li pa eksplike istwa a anfèt dans le passé, li eksplike li nan prezan aktyèl li. Se sa k fè, si yon moun ou pa plase nan wo nivo an pou konprann mesaj ke l ap livre an, li antre nan reyalite nou an, nou te kapab di, nan reyalite pa nou an pèsonèlman, nou wè ke anndan mesaj lan, li pale de veye, li pale de antèman, li menm presize lè lan. Pa bliye ke yon pastè oubyen yon predikatè, lòske li ap preche, li oblije chache dè tèz. Ok? Li oblije chache dè tèz pou kapab pèmèt pou konvenk asanble an, oudimwens pou konvenk moun k ap tande l yo. Se rezon sa ki pèmèt li itilize jan de pawòl sa yo anndan mesaj li. Lè sèvis la pral fini, yo di kòm gen anpil moun nan fineray la, siman Jezi kèlke pa nou pa wè l. Pandan ou konnen yo toujou fè moun yo vizite sèkèy la, gade moun nan yon dènye fwa, yo di siman gen anpil moun. Donk Jezi genlè la wi, men l genlè nan foul la dèyè, ou konnen se pa moun ki renmen show off. Donk siman l pa dèyè, pandan y ap fè moun yo pase devan sèkèy la, n ap wè l, paske fò l ta la kèlke pa. M pa kwè l t ap kite fineray la pase pou l pa ta la. Moun ap pase, moun ap pase, moun ap pase. 10 moun, 20 moun, santèn de moun, milye de moun pase. Jezi pa la. A, yo di, sa se yon bagay dwòl. Paske m konnen Jezi toujou la nan moman difisil yo. Men l pa t la nan veye a. An jeneral, se yon pastè ke mwen renmen tande, paske li konnen sa l ap fè an, li konnen sa l ap di yo, li plase mo yo kote pou l plase yo, e l di yo kote pou l di yo. Benediksyon m. Si w konprann sa m di a, di glwa. Li di Laza sort, li di Laza sort, li di Laza sort. M tande Bondye ap di w sòti kote w ye a. Bondye ap di w sòti nan depresyon an. Bondye ap di w sòti nan tristès la. Bondye ap di w sòti nan dekourajman an. Bondye di w sòti nan abandon an. Bondye di sòti kote w ye a. Epi w di m p ap ka fè l ankò. Sòti ladan l. Li di Laza sort. Li di Laza sort. Epi kounye a Laza kòmanse sòti. Laza kòmanse sòti. Epi Jezi di, demare l. Lòske li pral fini mesaj lan, gon bagay ki trè enpòtan pou l montre ke l di, Bondye pa janm anreta. Se vre nan moman ke w ap tann li an, ou gen dwa pa jwenn li. Oke, men Bondye pa janm anreta. Hein? Ou kapab rive nan yon moman ke w dezespere. Fanmi Laza yo, Mari ansanm avèk Mat, vrèman, Yo te dezespere paske Laza gentan gen 4 jou nan tonbo an. Humm imajine w yon moun poko menm mouri li gentan santi men 4 jou se depase men anyen pa enposib pou moun ki kwè nan Bondye e se sa Jezi te di si ou kwè ebyen wap wè glwa Bondye yon sèl bagay ki mande pou yon kretyen fè se aji lafwa w pa gen anyen ankò ki enposib pou Bondye rien n'est impossible à celui qui croit en Dieu. Depi w kwè nan Bondye, li kapab fè tout bagay. Ebyen, aprè 4 jou, ki sa k pase? Lè moun yo wè Jezi ap kriye, yo di, A, li te renmen l vre, men l ap kriye. Men, Jezi pral fè yon gran aksyon ke l pral rele Laza, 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 leve sòti vivan. Ebyen, jan ke n di w lan, Mesaj lan li vrèman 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 antre nan reyalite an e pou konprann ou menm kap tandel kisa ke l te vle di e kisa tou li te vle fè w konprann anndan mesaj lan. Fòk ou a la hauteur, fòk ke ou gen Sentespri anndan w pou konprann mesaj li an. Moun kap di ke yo pa kwè ke pastè Gregory Toussaint ta dwe nan preche levanjil toujou, ou fè yon gwo erè. Labib an swa li menm li di pa jije. Piga w jije. Lèse livrè yo grandi pami ble yo. Lè mèt jaden an vini li menm la fè triyaj lan. Men se pa ou menm pou fè triyaj lan. Se te sa. Nou te vle pale ansanm avèk ou nan videyo an. E swete ke Bondye beni nou. On sèl bagay ke map di nou, pa ofanse sèvitè de Dye. Kèlkeswa moun li te ye an, depi se pawòl Bondye lap preche, respekte l. Kit li te pi piti pase w, kit li te pi gran pase w, respekte l. Paske Bondye li menm, li ka leve kèlkeswa moun li ye a an dinite e l ka bay nenpòt moun ke l ye an pwopaje pawòl li. Swete ke Bondye beni nou. Kache anba zèl li, paske se la ke nou va jwenn lavi ki pap janm fini an. Tchaw! N ap kwaze nan yon pwochen videyo.